Cheri, ou pa tande sa k ap pase sou rezo sosyo? Ou pa tande demwazèl lan ke yo tiye an? Yo vyole an? Ou pa tande sa? Ou pa di m anyen, plizyè fwa w ap vini lakay lan, ou pa di m anyen, ou pa tande anyen de sa? Yo, cheri, bagay sa tèlman domine m, bagay sa tèlman fè m mal. Ou ka di depi talè a ke w ap pale ansanm avè m, m vrèman tris. Lespri m, se sèl a sa yo fè tifi an, mare de men l de pa dèyè, ou konprann, epi yo bande zye l, epi mete yon kòd nan bouch li. But, m ap imajine a tout bagay sa yo, bagay sa yo vrèman, vrèman trakasan. Se yon bagay ki tèlman toumante m anfen. E se ke w ap gade demwazèl lan fèk sòti nan egzamen bakaloreya. E li ap tann rezilta li menm a tout paran l, zanmi l ap tann yon vrè rezilta e gade kisa. E se 3 jenn gason ki vyole l. Oh Dye! Yo, bagay sa vrèman tris man. Kèt mesye, peyi a vrèman enbesil, li vrèman fòkè menn. Gade 3 vakabon ale menn, yo tchwe Evelyne, yo fèy tout kote, Facebook, Instagram, tout bagay nèt, y ap poste yo, y ap fè it. E poukisa mwen menm m ap fè feyton, m pa janm ka fè it konsa menn. Fò m tchwe yon moun kanmenm nan peyi a pou m wè si m p ap fè it. Paske twòp bagay nan peyi a. Moun nan tchwe moun nan, Oda fin tchwe Evelyne, 3 jenn ti gason fin tchwe tifi a bagay, tout afiche sou tout bagay nèt, y ap fè it. E poukisa mwen menm k ap fè feyton, nou pa ka fè it? Non, fò m wè si m p ap fè it, monchè. Fò m wè. M vrèman tris, se sa k fè m oblije kite lakay la, m vini la. Ou konprann, pou nou ka fè ti pale. Ou konprann? Paske m wè tout moun, ni sou Facebook, sou YouTube, sou tout rezo sosyo yo, ap kriye. Ou konprann? E lè m ap gade jèn gason ki fè sa yo, but, pèp la ka ap bezwen se lanmò pou nèg sa yo bezwen, men se pa lanmò ke l ye. Ou konprann sa m bezwen an? But, m imajine nèg sa yo vin pa gen yon kè, yon kè vrèman vre. Fò moun, fò nèg sa yo jwenn, jan nèg sa yo di ke yo fè aksyon sa, fò yo ta jwenn yon sikològ, ou konprann sa m bezwen an, ki pou ta pale ansanm avè yo, moute moral yo. Paske sa yo fè a, but. Kèt mesye, gade kote 2 moun ap damou menn. Kèt menn. M pral rive sou yo. M pral tire youn kanmenm mwen menm menm pou m wè si m p ap fè it nan peyi a. Ou pral wè. Tris, sa vrèman tris, vrèman tris. Pou fanmi sa, kondisip li, waw. Gen lajwa. Poze. Gen lajwa. Poze. Salye mò, mò, mò. Mwen chita la n ap damou depi talè a la, ou konn sa t gen la, 1000 goud m bezwen nan men nou. Kòman 1000 goud? 1000 goud m bezwen, jan n tande a la. Mwen chita e damou n ap damou, blòdè bezwen tchuip, blòdè pa ka tchuip. Yo baz, nou pa gen anyen non men, nou sot lakay la chita, nou chita la n ap pale de lanmò ti dam nan men, de lanmò Evelyne nan. Baz, sa ye non, moun dò pa gen anyen, e blòdè menm bezwen tchuip, nou chita la n ap pran plezi nou, n ap damou epi blòdè bezwen tchuip, blòdè pa ka tchuip. Nou bezwen n ap pale de ti dam nan ki fè it li menm yo tou. Pou jan peyi sa di, on nèg ki parèt ou mande 1000 goud? 1000 goud, gala. Men a sa k ap pase nan peyi a, konsa menm nou viv. Oh. On jèn ti gason tankou konsa w viv. Konn sa k gen la, 1000 goud m bezwen la nan men nou la. Yo baz, nou pa gon goud non men. Oh. Yo, m ap tou fè it sou ou baz. Sa vle di jan w parèt la ou anvi fè it sou nou tou menm? M ap tou fè it sou nou la. Lanmò Evelyne nan sa e nan bouda nou. Ou pa tande sa ki gen nan peyi a? Eduardo ap fè it, mwen menm menm fò m fè it. Anben ou se youn ladan yo? Anben m ap fè it. Ay! Gade sa l ap fè! Oh cheri! Pou sa k ap pase nan peyi a, oh Bondye! Oh! Oh! Ay bebe non! Oh Jezi, kote jistis ki gen nan peyi sa? Oh! Oh Jezi, jiskilè n ap gen jistis? Jiskilè Bondye, sekirite? Oh Jezi. Ben, papi. Oh. Nan peyi m, bandi fè sa yo vle. Yo touye moun jan yo vle, si yo vle, lè yo vle. E lè yo touye moun, se lè sa yo fè it. Lè yo touye moun, yo mèt pa t gen non, yo gen non. Sa vin rann ke nou p ap janm sispann wè mal nan peyi nou. Ebyen, se konsa bandi a fè lè l bezwen fè it, menm ke l konnen.